k fèt guys, byenvini sou chanèl YouTube San Manti. Jodi a nou akonpanye avèk yon trè bèl envite. N ap ba l chans pou li prezante l. Bonsoir Miss Courageuse. Bonsoir Rolph, bonsoir Léo, bonsoir tout moun. Non pa m se Emerelda Lundi, connue sous le nom de Miss Courageuse sou Instagram. Mwen se yon influenceuse, yon customer service representative, mwen se yon businesswoman tou. Se yon plezi pou mwen avèk nou jodi a. M espere ke tout moun pa aprann konnen m. Nou espere sa tou. E se yon trè trè gran plezi pou nou resevwa w sou plato a e n ap remèsye w deja le fè ke w te asepte pou te vini. Se yon plezi. Bon, pou mwen, se yon moun deja ki li konnen m apresye l anpil, anpil, anpil. Sitou pou non an, se yon moun ki gen anpil kouraj, m vrèman apresye l. E nou konnen w, men pa ase. Gen anpil moun k ap swiv, gen piblik k ap swiv ki pa vrèman konnen w ase. Fè yon ti plis pale de Miss Courageuse. Kisa w ta renmen konnen? Kòmsi apa de non w, sa èske Miss Courageuse fin lekòl li, sa Miss Courageuse ap fè, kòmsi èske l ap etidye yon bagay tou? Paske m kwè ou t ap viv, ou pa t ap viv isit? M t ap viv Kanada pou yon ti tan. Vwala. Kòmsi tout sa, poukisa ou vin, ou demenaje ou vin viv isit, tout sa. Donk se pa kòmsi mwen demenaje mwen vin viv isit. Se paske lè m te Kanada, se jis yon bagay mwen t al regle epi mwen tounen. Se pa kòmsi se yon sitiyasyon kote ke mwen chwazi pou m vin viv isi a. Men si yon moun ta renmen ale pi lwen toujou, m si ke tout moun ta renmen ale pi lwen toujou. Bon, mwen menm mwen se yon enfliyansèz jan m te di l la. Dayè, Miss Courageuse te kreye apati de depresyon m ka di, paske m te yon moun kòmsi ki te toujou vle pran plezi l nan sans kòmsi pou ankouraje tèt li, fè videyo sou TikTok, etc. Answit, nan fè videyo sou TikTok, mwen vin koni, paske m te toujou renmen danse sou TikTok, etc. Mwen p ap etidye isi a, m ap travay nan yon call center. Mwen pran apèl an anglè. Donk, se yon travay ki peye ase byen, ke mwen renmen tou paske m gen chans pou m fè teletravay, m travay lakay mwen. Donk, ki moun ki pa ta renmen travay lakay yo? Ann serye. Donk, wè, m fè sa. Answit, mwen menm ansanm avèk sè m nan, mwen gen yon biznis cheve, nou vann cheve 100% natirèl. Dayè, nou ka swiv paj la sou Instagram, ki se Louge Blizzard. Answit, wè, mwen se yon sè, mwen se yon pitit fi ki trè chwaye, m ka di. Donk, wè, an gwo, se mwen menm. Donk, e poukisa ou vini avèk Miss Courageuse? Ki kote non an sòti? Ok, sèt, depresyon, tou sa. Donk, ban nou plis enfòmasyon sou non an. Miss Courageuse soti, m mèt si se di, se nan yon relasyon amikal ke m gen ansanm avèk yon demwazèl ki rele Diane. M te trè zanmi ansanm avè l, nou zanmi toujou. Alepòk, mwen te genyen yon konkou Miss an Ayiti, yon konkou ki te fèt pou des jeunes filles handicapées. M te genyen konkou sa a, m te gen chans pou m te rankontre des personnes extraordinaires, m te gen chans patisipe dan des concours, dan des classes de danse tou, m te gen aksè pou m te aprann danse, ke m te vrèman renmen. Donk, jèn demwazèl sa a, gon lè l t ap pale ansanm avè m, epi li di m, paske m te gen tit Miss, epi l ap pale avè m, li di m, Ma Miss, m ba l ou. Epi l di, non, pa Ma Miss non, Ma Miss Courageuse. Epi kòmsi m gon deklik, m di, waw, m renmen non sa. Epi pandan m ap kreye kont Instagram mwen an, m di, ban m mete Miss Courageuse olye de non pa m. Se konsa, non an tou rete, tout kont mwen fè, m toujou mete Miss Courageuse, epi se konsa. Ok. Ok, m ta vle konnen tou, fò w yon ti jan plis esplike nou ki de andikap an pou w yon ti jan pale nou de sa e kòman sa pase, tout sa. Wi, gen anpil moun ki panse ke se nan tranbleman de tè mwen pèdi ponyèt mwen, men se pa le ka. M te pran nan kouran lè m te gen 10 an. M t ap sote kòd ansanm avèk yon kouzin mwen, kòd la te mouye epi li pran nan yon fil wot tansyon. M te boule konplètman, tout kò m te boule. M te oblije fè kat operasyon. Kat operasyon se te yon moman ki te trè difisil pou fanmi m. Kat operasyon kote ke ladan m te gen 2 anpitasyon paske premyè anpitasyon m te gen an se te o nivo de la men, epi enfeksyon te tèlman pwopaje nan kò m, rive nan men an, rive nan avan bra a, doktè a di non fòk manman m siyen yon lòd papye pou yo kapab koupe ponyèt la pi wo. Donk se konsa m pèdi bra a, m te pase 2 mwa 10 jou lopital, se te, m pa ka di ke m te soufri anpil, men se te youn nan eksperyans ki te vrèman terib. M pa kache di nou sa, men sa ki pi enpòtan se ke m gen lavi e ke m gen chans. fè bagay ke m te toujou renmen fè, ke m te toujou vle fè. Donk, wè, se sa ki te enpòtan. Yeah. E kòman, apa de paran w, m konnen paran w p ap gen pwoblèm ansanm avèk sa, men kòman sosyete an gade w, kòman w te viv ak sosyete an? Wa, sa te vrèman difisil m ka di, men youn nan bagay ki te vrèman rekonfòte m se te sipò grand sè m. Manman m te konn ap kriye, but sè m nan pa janm wè sè m nan kriye menm yon fwa, paske m te manke yon pati nan kò m. Sè m nan toujou vin wè m lopital, toujou ban m sipò. Dayè, se li ki toujou ap ban m konsèy, ap di m, ok, men kisa, men kisa, men kisa ki ou ka fè, men kisa ou ka fè pou ale de lavan. Donk sa te toujou touche m. Dayè m ap salye l, Winchelle Lundi, grand sè m, sèl sè m genyen an dayè. M ka di fò souvan yo minimize m, toujou panse ke gen bagay ke m pa ka fè, tankou pa ka fè manje, pa ka lave, pa ka benyen, bagay ki pi banal yo, bagay ou panse. Non, talè, san dekoupe w nan sa w ap di a, m ap eseye yon ti jan korije w tou. E pa, m konnen w ap jwenn sa tou, sitou nan sosyete ayisyen an, gen moun k ap minimize w. Pa egzanp, mwen menm, m gen dwa pa konprann e ou pou eseye fè sosyete ayisyen an konprann. Nan ki sans, mwen m gen dwa panse w koz de bra ou manke a paske w pa fèt konsa. Kòmsi m gen dwa ta renmen konnen kòman w fè de seri de bagay, èske li pa difisil pou ou pou w kòmsi fè manje, ranje kabann, kòman w eseye fè de seri de bagay ansanm ak mèt la? Non, men lè m di minimize a, se pa kòmsi sur le plan physique sèlman non, men sur le plan social, paske gen anpil moun ki panse lè yon moun manke yon pati nan kò l, premye bagay li panse se yon moun ki vrèman nan nesesite, se mande pou l al mande, li pa ka travay. Fòk w met sa nan tèt ou tou. Se yon stereotype m ka di, se yon bagay ki te toujou la, se yon bagay ke m ap goumen avè l tou, se yon bagay ke m toujou eseye fè mesaj pase sou Instagram pou m kapab touche moun, pou m di bon, dayè, se youn nan rezon ki fè m toujou montre ke m ap travay pou moun konnen ke yon moun ki manke yon pati nan kò l, li ka gen aksè a edikasyon, li ka gen aksè a travay, li ka gen aksè a sante, li ka gen aksè avèk yon pakèt bagay. Donk se osito ke w met nan tèt ou ke w sipoze gen aksè ak bagay sa yo, w ap gen aksè avè yo, paske w ap travay pou sa. Donk se sa k fè mwen di sa, se pa kòmsi mwen vle mete moun nan ti soulye yo, blese moun eksetera, se jis ke se le ka, se konsa sosyete a vrèman wè l. Yeah, se vre. E konbyen tan sa te pran kòmsi pou te adapte w avèk nouvèl vi sa? Paske la ou te gen yon vi avan, ou vin gen yon lòt vi. Kòman sa te, èske li te difisil oparavan? Ou di mwens li te tou vin kòmanse vin fasil pou te metrize tout bagay sa yo? Yeah, mwen, m ka di, m pap di m kontan ke pwèt mwen koupe yo, men m vrèman kontan ke sa te rive a laj ke l te rive a, paske imajine w, si w gen 20, 21 an ponyèt ou koupe, w ap vrèman depresif, men lè w gen 10 an, yon bagay konsa rive w, premye bagay ou panse se al jwe. Dayè, lè m te pran nan kouran an, m pa t ka tann pou m sot lopital pou m al wè zanmi m. Ou imajine w, ou manke yon pati nan kò w epi w pa ka tann pou w al wè zanmi w. Paske se yon timoun ou ye. Donk, m ka di ke sa te fasil pou mwen te adapte m ak sa paske m te jwenn sipò. M te jwenn sipò zanmi m, sipò fanmi m. Dayè lè m t al lekòl, m te rate premye mwa septanm nan. Lè m al lekòl, anvan ke m rive lekòl la, direktris la te gentan di tout elèv ke m manke yon pati nan kò m. Tout timoun yo te sezi lè m parèt, tout timoun yo te sezi lè m te parèt la. Epi, m te jwenn akèy ke m pa t panse m t ap jwenn. M panse timoun yo ta pral di, o, yo p ap jwe avè m, eksetera. Kòmsi timoun yo ap avanse pou m chita bò kote yo. Timoun yo ap rele m vin jwe ansanm avè yo. Donk, sa te vrèman fè m plezi. Se youn nan bagay ki te ede m adapte m avèk andikap la. Ok. Se trè byen. E pou kounye a, kòmsi pa rapò a jan w te viv piti, li t on ti jan parèt fasil pou w adapte w a sa. Men pandan w vin gran, èske pafwa ou pa leve w jwenn kòmsi konplèks nan sa? Wè, konplèks mwen, pi gwo konplèks mwen se pa paske m manke yon bra. Pi gwo konplèks mwen, se paske m gen sikatris. Gen sikatris ke m gen ki p ap janm ka soti. Gen sikatris ke se tatou pou m fè, tatouaj pou m fè ki pou kouvri yo. Donk sa, se pi gwo konplèks mwen, m pa kache di nou sa. Donk sa, sa pa ban m pwoblèm. Kòmsi fizikman ou gen koz de kouran nan kouran depi ou gen sikatris nan kò. Yeah, gen sikatris. Men se kòmsi se pa sikatris ki vizib. Dayè kote sikatris yo ye a, si m pa montre yon moun li, yo p ap wè sikatris yo. Donk se youn nan bagay ke m renmen tou. Ou konprann sa vle di, sikatris la se sèl menaj mwen k ap wè. Ok. Donk, an gwo se sa. Donk, Di nou kounye a, poukisa ou kite vi Kanada pou vi isi an? Jan m te di w li a, vi Kanada se pa kòmsi mwen te legal pou m te rete, pou m te travay, pou m te fè tout bagay ke m te vle, se sa m te di w la. Men isi a, m gen chans pou m travay. Donk, poukisa pou m pa chwazi yon kote ke m ka travay olye de yon kote ke m ap depann de moun? Kè m ap fè yon ti retounen sou sa yon dènye fwa. E m pa vle fokis, m vle konnen tou, kòmsi, èske w santi w jwenn yon avantaj avèk ki dezavantaj ou jwenn e antanke kòmsi andikap? Kòmsi ou konnen gen moun ki ka jwenn. Ti tchotcho, ti bagay. Non, avantaj la, se nimewo 1, m ka di se lè m al nan bank m pa pran liy. M renmen sa. Oh! M renmen sa. Mwen parèt yon moman m pase, dèfwa m konn mache tou piti. Tou piti, pou moun ka di, sa l genyen, poukisa l pran tout tan sa l ap mache? Antre, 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 yo di, mèsi, mèsi. Wè, se pa rizyèz non, men se M renmen sa. Epi dezyèm avantaj, se Le fè ke si w aplike pou yon djòb, y ap pran w pi fasil. M konnen nan peyi m, l ap difisil, ou konprann, pou yon moun gen andikap epi w vini w aplike pou yo kite w kòmsi jwenn travay la. Men lòt peyi yo, premye moun yo pran an se moun ki gen andikap la. Jis pou yo ka ba yo yon chans pou yo pwouve kapasite yo, konprann. E si yo pa ba w djòb la, ou ka ap pote plent ou di se diskriminasyon. Byen ke w pa konpetan. Menm si w pa ta konpetan, ou ka pote plent pou diskriminasyon. Donk wè sa, m renmen avantaj sa, m renmen le fè ke m kapab touche yon moun, kòmsi m ka sansibilize yon moun sou le plan fizik, tankou si moun nan ka pale, ap di lavi m this, lavi m that, m di pran le ka de mwen menm ki mwen konn pase nan kò m, m deside viv lavi a jan l ye a, sa pèmèt enspire anpil moun. Ou pa ka kontwole konbyen moun ke mwen menm mwen enspire, sa vrèman fè m plezi tou, dèfwa gen moun ki arete m ki di Eduarda, Le fèt ke ou jan w ye a, mwen menm mwen gade w de lwen, sa vrèman touche m, sa vrèman enspire m, ou pèmèt mwen ale de lavan. Lè m jwenn ti mesaj sa, m santi kòmsi moun nan di m kòmsi le fèt ke m manke yon bra itil. Yeah. Yeah. Sitou pa rapò avèk de seri de bagay kòmsi ou fè, ou vrèman funny, sa ou fè sou Instagram e TikTok tou kòmsi videyo yo vrèman funny. On moun l ap difisil kòmsi lè w wè videyo an menm kòmsi ou ta anvi M ap di l la pou sosyete ayisyen an paske ou konnen yo renmen kritike anpil kòmsi moun nan p ap vrèman fokis sou Miss Courageuse ki pa gen yon ki pa gen yon bra ki gen yon andikap l ap plis fokis sou videyo an kòmsi ou fè pase Sou sa l pwojte nan videyo a. Sa kòmsi m vrèman renmen videyo. Mèsi sa fè plezi. Men èske ou panse ke se sa tou ki fè ke ou gen kantite followers sou Instagram, sou TikTok? Yeah, m panse sa, paske te gen yon moman m te konn itilize pwotèz mwen anpil. Manman m, le fè ke li sansib, li pa renmen moun fawouche l. M konn jwenn fawouch tou dèfwa, gen moun k ap fè ti kòmantè, rele m bout ponyèt, eksetera. Sitou si yon gason ap rele w, ou pa okipe l. M pa bezwen di w. M ap rele w, w ap fè stil a bout ponyèt la. Se de pawòl kòmsi m ap jwenn tout tan. Donk, dèfwa manman m te konn fòse m mete pwotèz, byenke m pa t renmen mete pwotèz. M wè nan mete pwotèz, eksetera. C'était quoi déjà la question? M bliye kesyon an. Koupe pati sa. Kòmsi e videyo, m te ap pale kòmsi de videyo, kòmsi videyo funny, kòmsi yo pa vrèman kòmsi gen anyen ki. Kòmsi lè w fè videyo moun yo pa vrèman fokis sou sa. Ah wè, ok. Sou ponyèt lan, yo just wè Miss Courageuse k ap bay blag, k ap fè moun ri nan videyo. Yeah. M bliye sa m ta pral di, but ok, mwen tounen sou sa. Ok. Wè, m t ap di ke manman m te konn fòse m mete pwotèz, eksetera, jis pou evite de seri de fawouch. Epi. Men ou menm, sa pa blese w? Kòmsi si yon moun di w sa, ou just relax a sa. Gen de fason moun di w sa, li pa ka pa blese w. Men gen de fason moun di sa an jwèt, ou reziyen w, ou aksepte l. Men, antan ke èt imen, on moun ka pran on bagay fizik pou l fawouche w jis paske w pa ba l bò, sa m twouve l trè rabesan. M twouve moun nan vrèman pa gen respè pou tèt li. Exactement. Menm ke fizikman kòmsi ou gen dwa ou manke yon pati nan kò w, pa egzanp mwen m soufri de sa, kòmsi m soufri de sa, m panse gen anpil moun ki soufri de sa tou. Pa egzanp, m pa gen vrèman yon andikap nan mwen, men kòmsi m konn jwenn de moun kòmsi ki di Leyou ou kout, kòmsi pafwa sa konn blese m. Epi gen, men an menm tan tou, m konn rilaks a sa, gen moun ki konn pale pou nen m, yo konn di m gen gwo nen, kòmsi pafwa, vwala, sa yo konn yon ti jan blese m, kòmsi, men an menm tan tou kounye a m vin eseye adapte m ansanm ak sa, m di li gentan nan mwen, li pou mwen, m ap viv ansanm avè l. Yeah. Men se yon gwo bagay tou lè yon moun chwazi atake ensekirite w. Pou mwen pa yon ensekirite, men lè yon moun chwazi pran fizik ou pou l di w, kòmsi pou l rabese w, pou l montre lefèt ke ou gen sa, ou sipoze vin jwenn mwen, ou sipoze renmen m, ou sipoze avè m, ou sipoze ban m tout bagay m vle de ou. Donk sa vrèman lèd m twouve. Yeah. Nou pap vrèman fokis sou sa a tou. Paske sa, nou te pale de sa plis, konnen li fè pati nan vi w tou. Exactement. Kòmsi m te vle plis konnen, men kòmsi nou vle konnen pa vrèman gwo kesyon, nou vle konnen kèk ti bagay de ou, kisa w panse. E nan sans, m antre pwofon nan sa pou kounye a, kòmsi èske ou panse kòmsi san sèks èske lanmou posib? Li posib. Li posib. Sa k fè m di sa, paske nan yon relasyon, se pa sèlman sèks ki genyen. Relasyon gen atansyon, gen afeksyon, gen sipò mantal. Ou ka bay sipò ekonomik tou, ou konprann? Men, tout sa yo enpòtan. Gen anpil lòt bagay tou ke w ka jwenn nan yon relasyon. Gen defwa moun konn tèlman, sa fè m vrèman fokis sou sipò mantal. E sa fè w renmen ansanm avèk yon moun, fòk ou aprann konnen l. Paske gen moun ki vrèman depresif, ki vrèman bezwen sipò mantal patenè yo. Donk, wè. Dèfwa se pa sèks ki ka ede w avèk sitiyasyon sa. Se jan moun nan renmen w, jan l ka sipòte w ki pèmèt relasyon an mache. Paske w ka fin fè sèks ansanm avèk moun sa, w fè sèks ansanm avèk lòt moun sa, epi pa vrèman gen anyen. Se sa m vle di la. Donk, wè. Ok, donk, e èske bò kote pa w, ou ta prefere kòmsi karyè w genyen pou kounya oubyen lanmou? Gad se kesyon sa yo, karyè m gen kounya oubyen lanmou? Bon, m ap chwazi karyè m gen kounya paske m poko jwenn lanmou. Si m te jwenn lanmou, m te ka di sa m ap chwazi, men m poko jwenn lanmou jiskaprezan, n ap wè karyè la. Sa vle di, depi lè ou gran. Ah, nou jwenn lanmou avan, men pou le moman pa gen lanmou. Ok, bon, pou kounya pa gen lanmou. Pou kounya pa gen lanmou. Pa gen lanmou menm. Konbyen tan konsa ou genyen kòmsi ou seliba? Oh! Kesyon sa yo, ou mèt voye l yon pwen. Non. Selibatè mwen kite kesyon. Konbyen tan? Non, men ok, ban m eseye chache tou piti, èske gen dèzane oubyen nan mwa? Ok, ou mèt kite yo nan dout, men kòmsi bay yon ti. Ok, non. De tout fason, èske se ou menm ki pa vle, ou di mwens Sa son trè bèl kesyon. M pa kwè li pa e pa li. Ann mete l, ou konnen koneksyon, m son moun ki baze sou koneksyon. Ou pa konn wè de seri de moun w ap pale ansanm avè yo, ou jis santi ke bagay la pa mache. Ou jis pa alèz. E mwen menm pou m avèk yon moun fòk m santi m alèz lè m ap pale ansanm avè w, fò m ka fè 2, 3 zè de tan ap pale ansanm avè w de tou e de ryen. Ou bezwen yon bon koneksyon ansanm avèk yon moun pou yon relasyon dirab. Se pa kòmsi ou pral fè yon ti bagay jwèt, yon ti bagay chat bagay. Non, m pa nan bagay konsa. M bezwen yon bagay serye, e pou jwenn yon bagay serye, ou bezwen yon koneksyon seryez, ou bezwen yon moun serye. Exactement. Sa se voit. Ok. Kòm m gentan konn nan seliba, ki. Bon talè, kòman w fè konnen m selibatè? Paske li di la selibatè. Li di l, m dakò, li di l. Bon, kòman w te fè konnen m selibatè? M konnen. Kòman? Non, non, kòman w fè konnen? Ok, m just vle konnen 3, ok, ban m 3 bagay yon gason dwe genyen pou l ka enpresyone, ok, pa enpresyone, ban m 3 bagay. Ann di 5. Ann di 5 bagay. Miss Courageuse difisil. M pa Ok, ban m 5. 5 bagay, ou konprann, fòk li byen kanpe, fò l santi bon, fò l konn abiye, ou konprann, fòk li konn pale, fòk li edike, ou konprann. M vrèman valorize yon gason ki edike. Ou wè gason ki edike a, li pa fè nenpòt bagay. Gen de jan lòt moun ap trete w, li pap janm trete w konsa. Gen de jan lòt moun ap pale avè w, li pap janm pale avè w konsa. Donk ou se yon moun, anvan li pale, l ap koule lang li 7 fwa nan bouch li, li di kèt, fanm sa non, m pa ka pale avè l konsa. Dayè m se yon òm edike, m pa ka pale avè l konsa. Yeah. Sa yo sou 4. Sa yo sou 4? Ok, senkyèm bagay la, fòk yon moun ki gen bi. Konprann? Yon moun ki konn sa l vle. Dayè, ou pap rive okenn kote si w pa gen bi. Fò w fokis. Yeah. Sa trè enpòtan, senkyèm. Ok, ok. Donk, Miss Courageuse poko pase yon moun konsa? Oh! Ki mòd kesyon sa? Ou di mwens, ok, ou di. Lanmou deja. Ok. Si moun nan gen tout bagay sa, poukisa ou pa ret ansanm avè l? Sa k fè nou pa t ret ansanm, se paske nou te jèn anpil. Ki laj ou te gen? Te gen 18 an. 18 an te gen, 17, 18 an. Donk, 17, 18 an m te gen alepòk, li menm tou. Epi se te yon relasyon long distans. Donk, li te vin pati, eksetera. Donk, ou konnen jan sa difisil lè w nan laj sa pou w kenbe yon relasyon. Sa yo, lè l rive, l pral jwenn yon pakèt bèl fanm ki pral kòmsi, gade gason ke bèl gason. Ou konprann? Li toujou bèl gason. L ap jwenn fanm ki antoure l, konprann, ap ba l ti avans. E dayè, se yon gason ki trè respektye. M ap salye l si l ap gade videyo sa a. Li trè respektye, m gen anpil lanmou nan kè m pou li e se si ke li renmen m tou, men se jis sa pa t ka mache, nou chak fè wout pa nou, an moun sivilize, donk se sa. Ok. Yeah. E poukisa kòmsi pa rapò avèk 3, m ka di w pase 3 kote, Ayiti, Kanada, Sendomeng, nan toule 3 kote sa yo, ki kote ou santi w plis alèz ou konfòtab? Nan peyi m. M santi m konfòtab nan peyi m paske lang lan, kilti lan, ou konprann, ou deja abitye avè l, dayè se ladan m leve. Men malerezman, jan sitiyasyon peyi a ye a, ou pa ka rete. Depi w gen posiblite pou w ale, w ale. Ou pa ka di non. Paske se yon vi miyò w ap chèche, tu vois. Donk, wè. E Kisa ou santi, kisa ki pi atiran kòmsi ou twouve lakay ou? Lakay mwen? Souri m ka di, jwa de viv mwen, enèji m, sa yo se bagay ki toujou atire moun. L ap difisil pou kòmsi m gon moun bò kote m oubyen yon zanmi m oubyen yon fanmi m, kòmsi pou l pa santi kòmsi yon enèji pozitif. Paske m se yon moun ki trè pozitif, nenpòt bagay la m p ap kòmsi di a bagay sa pa bon, se kòman nou ka fè l bon. Ou konprann? Donk sa m ka di se sa, enèji m sou. Ok. Yeah. Ok, donk nou, m panse nou konn ase de Miss Courageuse la, kounye a nou pral antre nan sijè, nou pral pale yon ti kras de... Sijè de zòt yo, de près sa. Bon, pou m pi presi, se yon slogan ki genyen sou rezo yo k ap sikile. Donk, tout moun konnen l deja. Non, se pa grav. Se kwense moun met moun. Oh, kwense moun met moun. Yeah. Ba nou, pale nou yon ti jan, kijan w wè sa ou menm? Kòman w konprann sa? Dayè, m ap felisite moun ki vini a slogan an paske se yon taktik li anplwaye pou l ka, konprann, fè it. Paske jèn yo renmen ti bagay kòmsi ki catchy, bagay k ap fè moun panse. Men mwen menm mwen pa dakò avèk slogan an. Sa k fè m di sa paske pa gen timoun la, tout moun granmoun. Donk lè w di kwense moun met moun, se nan sans kòmsi pran moun mete moun la, pran moun mete moun la. Men nan pran moun mete moun la, gen anpil bagay ki ka rive w, ou ka pran maladi, ou ka ansent, espesyalman medam yo. Mesye yo tou, ou konprann, ka chaje pitit san w pa konnen. Donk m pa konseye l, m plis konseye aprann konn moun nan epi pou a kwense l mete l la, sere l. Si w vle pran 2 tou, m konnen ti mesye yo renmen pran pa 2, pran pa 2 men pran serye, konprann? Pran l pa 2 but seryezman, konprann? Ok, men pa bliye kwense moun met moun nan li ka nan plizyè kontèks. Ban m kontèks pa w la. Paske, ok, ban m pran yon egzanp avè w. Lè w pran kamyonèt Ayiti. Lè chofè a, non, lè chofè, non, li sa tou, lè chofè a bezwen plis moun bagay, li fè moun yo avanse pou yo kwense pou l ka met moun. Nou tout nou konnen e pa sa. Gen moun ki pran l nan fason sa, gen moun ki pran l. Oh, men, non, mezanmi. Sa e moun ki gen, kòm, yon ti lespri, yon ti moun k ap pran l konsa, men nou tout la ki gen gwo lespri, nou konnen ke se pa kwense sa. Se kwense. Lòt Ok, men mwen menm, èske ou panse kòmsi nan bò pa fi an, ou pa panse li vin parèt plis, kòmsi m te ka di plis lèd? Li parèt lèd, men li pa, se sa l ye. Sitou nou gade kòmsi depi yon gason, yon gason ka kwense moun, met moun, li ka fè sa, kòmsi lè yon fi fè l, kòmsi li vin plis parèt yon ti jan lèd, tankou pit, eksetera. Non, m pa vle nou di sa tou. M pa renmen l, paske gason, non, m konnen l parèt lèd, men pa bliye, la kounya, fòk nou kite sa. Vin sanse kòmsi medam yo ap goumen pou dwa pa yo tou, pou yo vin sanse gen menm dwa avèk mesye yo. Men lè n ap di konsa gason an li pa parèt lèd pou l gen plizyè fanm epi fi yo li menm pou l bagay, li vini kòmsi gason an li menm vin tankou yon wa, li ka fè sa l vle, epi medam yo, yo menm depi yo fè yon bagay li vin soti lèd. Li pa bon de tou de kote. Li pa bon. Ki pap janm chanje, nan ki sans? Depi lontan li te toujou konsa. Wi. Egzakteman sa m ta pral di. Si yon fi kòmsi gen plizyè nèg, nou gentan konnen nan fason panse moun nan ye fasil konsa. Si yon fi gen plizyè nèg, gen plizyè mennaj, li vin parèt kòmsi yon pit. Pandansetan si yon gason gen plizyè kòmsi fanm, sa va mal. Jèn jan. Bon, n ap pale pou sosyete ayisyèn nan. Men la n ap pale, ok, antanke ou menm ki ta gen yon fwaye ki papa yon pitit. Se egzanp sa ou pral bay pitit ou, ke li pa bèl pou manman w gen plizyè gason, men ou menm ou ka gen plizyè fi. Donk lè l vini, kisa l ap fè? L ap fè menm bagay la. Donk pou mwen menm, wi, li konsa, men se pa sa pou nou menm pou nou pwojte. Nou ka toujou eseye chanje bagay yo. Ou menm ou gen yon bagay w ap eseye chanje. Donk nou menm tou nou ka. Ditou. Mwen menm m pa ladann. M pa gen tout espas sa pou m kwense moun. Dayè, gen yon videyo m te wè m renmen. Chofè pa konn kwense, donk e chofè m ye m p ap kwense menm. Moun yo anvayi w. Moun yo anvayi w, ou p ap kwense. Ou p ap kwense. Sa ka pran, sa ka pran sèso. Egzakteman, nou mèt pran. Sa ka pran la, but ou p ap kwense. M p ap kwense. Donk, pou ajoute a sa w te di a, youn nan bagay ke fòk ou aksepte, se paske, dayè m pa konnen si nou konn li Labib, nan Labib, Wa David te gen afè pou te gen anpil fanm. E nou sonje pwostitiye a tou, ki t ap fè pwostitisyon an, jan yo te gade l lèd. Sèl Jezi ki te kòmsi gen konpasyon pou li. Donk se menm bagay la tou de nos jours, dayè se yon bagay ki te toujou la, gason, se jèn jan lè yo gen anpil fanm, fanm, lè yo gen anpil gason, nou konn mo a deja, yon mo B. Donk se sa l ye, se konsa l ye, se konsa petèt l ap rete, petèt nan 2100, 2200 sa a chanje. Men w chante mizik lan kanmenm. Non. Ou pa chante. Non. M pa menm konn mizik la menm pou m byen di w. M konn tande slogan sou Instagram, lè y ap fè TikTok, men m poko janm tande tout mizik la. Ok. San ofans a moun ki fè mizik la, si m ta al gade videyo sa. Ok. Ok. Donk, ou pa gen anyen w ap ajoute sou sa, Leo? Paske ou kontan kwense moun met moun. Non, kòmsi m pa. Bay Leo, ou pa ka kwense Leo. Non, kòmsi, m se kòmsi m pa, mwen m alèz a tout mizik, menm ke m plis fan tekno, men kòmsi se yon mizik li ye, yon slogan li ye. Non, m pa gen pwoblèm a slogan. Ou ka toujou di l, men se fè l la. M gen pwoblèm a fè a. Ah, ok. Si pou chante mizik la, non, se pa. M pa gen pwoblèm. Tout moun ka fè mizik. M pa aksepte l. Antanke gason, m pa aksepte l kòmsi kwense moun met moun, kòmsi li pa bèl. Non, se si m konn mennaj mwen. Èske w ap kwense moun met moun? Èske w ap kwense moun? Sa pral, non, bon. Sa pral depan. Ou gentan reponn, ou di sa pral depan. Chita, nou tande. Èske nou tande? Mwen, m pap fè l paske m pa, se pa yon bagay m aplodi, men m ap danse mizik lan, m ap chante l. Wè, w ap kon. M pap fè l. Pèsonèlman, fizikman, m pap fè l. M konprann. M plis yon moun ki serye. Pa gade atè, kamera ap gade pou konnen si w ap bay manti. Non, m pap bay manti. Dayè, nou wè ki kote m ye. Wi, san manti. Donk, ya, m pa. Sa ka rive sa. Non, men m pap fè. Ah, depi gen dout, gen posiblite. Nan wòl nan san manti, l ap bay manti. Donk, sijè a se te sa. Donk, m panse nou, menm si nou pa pale anpil sou sa, men nou pale di sa nou panse. E pou nou avanse la kounye a, nou pral nan kesyon Rosie. Nou konnen nou toujou pran pati sa. Pati sa trè enpòtan. Mwen pran dlo m ale talè. Pati sa trè enpòtan guys, donk. Koupe chwa, m ale, m ale. E l ap eseye fon ti Esplike. Fon ti esplike sa kòmsi. Bay plis detay sou repons yo. Ok. Ok, m vle kòmanse mwen. Èske ou t ap refè l ansanm avèk moun ki te pran vijinite w la? Kiyès ki te pran l? Li la toujou wi jiska prezan. Li la wi. Li la wi. Li la toujou wi. Byen sere, byen kachte, ou konprann? Avan ki laj ou ye? Gad, poukisa kesyon sa? Ah, fò w reponn. Gad, poukisa kesyon sa? Se yon kesyon m te bliye poze w, bro. San manti wi, frè m. Fò m pa bay manti non. 23 ans. Mwen m pa sanble 23 ans? 23 ans? Wi. Mwen m parèt pi jèn, mwen 19 ans. Non, ventèn pa Yon ti frèch, ou konprann. Ay, vye frè. Oh, wow. Sa se kòm se, bon, pou nan syèk n ap viv kounye a, lè yon ti jan parèt. Lè yon ti jan parèt kòm si e. Ya, ban m di w, gen anpil moun ki pa kwè sa, paske, espesyalman paske m se yon moun ki date anpil. Lè m di date, lè m di date anpil la, li sonnen lèd. Ban m di kòmsi se yon moun ki pèmèt moun aprann konnen m. Tankou, m pa gen pwoblèm kòmsi pou m soti ansanm avèk yon gason, n al manje, nou pale, eksetera. M pa, m se yon moun ki trè rilaks nan sans sa. Dayè, premye mennaj mwen te genyen, paske tout mennaj m pase yo, yo respekte m. On sèl moun ki te fè tantativ la, but gras a Dye nou la toujou, nou byen toujou. Se yon dominiken. Dominiken te di m, gade ou pa prale konsa, fò m frape kanmenm. M te kouri jou swa sa, m pap janm bliye jou swa sa. Dayè sè m nan di jèn gason sa fou paske kon lè m te nan machin ansanm avè l, li te sove ansanm avè m, li pa te tounen, se sè m nan m te rele nan telefòn, li di sè m nan vin chache m, men tèl tèl moun pral avè m, soti pa pi! Pou m nan pran moto, m kouri vini lakay. Ah, s on fim m t ap monte avèk dominiken sa, jamè m p ap date dominiken ankò, premye e dènye dominiken. Ou pa janm pran. Wè. Non, m pa ladan l. M twomatize, m twomatize. Li di m kareman li p ap kite m ale konsa. E l te vrèman prè pou l pa kite m ale konsa. M ale ansanm avèk ti sandal mwen ap kouri. Men, talè wi wè lè pou m poze kesyon, èske w panse sa pou jiska mentnan ou twouve l kòmsi si w pa se moun ou renmen, ki gen tout sa yon moun genyen ke w ka renmen ansanm avè l, poukisa kòmsi w pè rive pi lwen ansanm a moun sa? Paske lè m te gen 15 an, 15 ou 16 an, m t ap priye, paske m se yon moun ki kwè nan Bondye anpil, m toujou ap priye eksetera, m te di Bondye depi m ap fè yon bagay, depi w pèmèt mwen toujou reyisi ladan, non, m te di Bondye m p ap fè sèks pou tout sa mwen fè nan vi m pou ede m reyisi ladan. Dèfwa, e se yon bagay ki trè difisil wi lè w anvi pou w pa ka fè bagay la. Chak lè m santi M di kèt, m genlè pral sikonbe! M di non, fòk m kenbe pwomès mwen. M di kèt. Jiskaprezan tout bagay prale byen, depi m fè yon bagay li toujou byen pase. E si bagay la poko fèt, jan ke m ta renmen l fèt la, se paske Bondye poko vle sa fèt. Se konsa m wè l. Paske m se yon moun ki kwè nan Bondye anpil, se pwomès sa m te fè l, e m toujou bat pou m kenbe pwomès sa, byen ke ti mesye yo ki te fin cho nan kò m, mèsi papa, pa kite m sikonbe. Men se konsa m wè l. Se pou yon bòn koz. Se pou yon bòn koz. Ok. Waw, jiska prezan kòmsi m poko ka dijere. Ou pa ka dijere bagay la. Non, m poko kapab. Donk, anfèt, men malgre se yon bagay ki rare de nos jours, kòmsi pou jwenn sa, donk, èske m ka di se a felisite? Wi. Li a felisite men an menm tan kòmsi son, son, kòman m ka di sa, ensekirite nan sans sa tou paske lè w wè w gen zanmi k ap pale, k ap di, Exactement. ah, frè, misye byen bagay, bla. E mwen menm m ap tande, defwa m pa konn rive m bay manti, kòmsi m konn di, kòmsi byen. Tankou m gen zanmi m, M gon zanmi m menm m sonje m te bal yon manti kèt li kap gad video sa Sabatini m te benyen fè la manti ti granmoun ki banm yon plezi pitit manti wi men moun sa e dominiken sa map pale avèw la misye te banm yon plezi Plezi, jan wè plezi a, plezi a te tèlman bon. Si Bondye t ap gade m, li t ap pèmèt. M bliye. Kòman? Sa w te di nan videyo? Pwent la manke pou Pwent la manke pou se li di. Men li menm tèlman te tire, pwent la manke pou se. M pa janm di bagay sa non. Oh, sa m ap m kon moun sa pale avè l dènyèman, sa gen 2 mwa, m di kèt dominiken sa, m pap janm bliye l nan sans ke plezi sa te bon, Ok. E nan sans tou ke l te twomatize m. Paske li te di m m pa prale konsa, l ap jere m kanmenm. Ou konprann? Donk, wè. Li te jere m nan sans pa l alò. Ok. Donk, èske sa pa konn rive kòmsi ke lè w gen kòmsi sansasyon, oubyen kòmsi gen anvi an, ou pa konn touche kò w? Kèt. Koupe kesyon sa. Koupe l! Manman m ap gade chwa. Non, non. Non, deja manman w ap fyè de ou. Exactement. Li ap fyè. Li gen yon vyèj mari lakay li. Bon, tout manman ou konnen, sitou manman ayisyen, y ap fyè. Men manman m konn veye m anpil tou. Kòmsi m sonje lè m t ap date dominiken an te konnen, dayè li te la, li pa t renmen dominiken an pou mwen. Lè manman w di yon moun pa bon pou ou, koute l tande. Depi manman w di non, m pa vle tèl tèl moun pou ou, ebyen koute l. Paske dominiken sa pi fèb. Pa tout lè. Antouka pa gon moun manman m di m pa bon pou mwen pou l bon. Ah, le plus souvent, yo toujou Yo wè lwen. Exactement. Yo wè lwen. Yo gentan konnen si moun nan bon pou ou pa. Kòmsi yo gon sansasyon. Bon, ou pou reponn. Non, nou la toujou. E dat kilè l ye la? Bon, ok. N ap koupe pati sa. M pa reponn kesyon an. M pa reponn kesyon an. Koupe kamera pou m ka reponn kesyon an. Kesyon jenan, wow! Non, li pa anyen kòmsi. Ou ka. Of course, menm jan avèk tout moun. M panse tout moun fè l. E si yon moun di l pa fè sa, e manti l fè. M pa kwè. Paske, antanke yon être charnel, kòmsi gen de bagay, se vre ke w ka goumen ansanm avè m pou pa fè yo, men sitou nan ka pa m nan, kòmsi m se yon moun chak lè, anvan m gen règ mwen avèk aprè m gen règ mwen, se youn nan moman ki pi cho pou tout fanm. Donk, wè, m panse tout moun fè l. E dayè m bare moun k ap fè l deja, m jis fè kòmsi m pa wè. Donk, wè. M wè moun nan ap fè. Fè kòmsi m pa wè, m vire m ale, ou konprann? Donk, yeah. Èske sa poko janm rive w tou voye yon nudes bay. Sa ou menm rive pou mwen. Èske sa poko janm rive w voye yon foto sexy? Èske ou poko janm voye yon ti foto sexy? Yeah, well. M kwè sèl nou te bare m te voye yon foto. Non, m pa kwè. M te voye yon foto sexy deja, wi. Plizyè foto sexy dayè. Pa kòmsi sexy depase kòmsi toutouni bagay non, m pa fè foto toutouni pou tout kò m. Dayè, m gen sikatris sou kò m pa pèmèt kòmsi tout moun wè kò m. Ou konprann sa m vle di w? Paske foto, se yon bagay k ap rete pou tout tan. Si moun nan kòmsi se yon moun ki pa respekte tèt li, li ka itilize foto a kont mwen oubyen li ka poste l oubyen li ka voye l bay zanmi eksetera. Donk se sa m ap di w, lè kòmsi w ap pale ansanm avèk yon moun oubyen lè w renmen ansanm avèk yon moun, fòk ou make sure ke moun sa son moun serye nan sans sa, paske se son bagay serye ou pral fè, pral gen ti foto ki pral ale, donk fòk son moun de konfyans. Exactement. Yeah. E yon kesyon, èske sa poko janm rive ke w gade pònografi? Oh! M pa gade, se ki mòd kesyon sa la, kiyès ki pa gade pòno? Talè gen moun. Gen moun ki pa renmen fè l. Gen moun ki pa gade l? Menm yon zanmi w ap montre w bagay kanmenm. Mwen menm premye fwa m wè pòno se yon zanmi m ki montre m li. Moun nan ouvri lespri m konsa. Konsa. Men w pran plezi chak jou gade. Non, m pa gade l chak jou. Men zanmi m nan, m pap janm bliye sa, lè m wè pòno premyè fwa, se te yon zanmi gason ke m te genyen, ki te gen sou telefòn li. Epi li te montre m, lè sa m t ap bay blag, li t ap di kòmsi ke li fenk fè sèks pou la premyè fwa, e li santi l kòmsi li transfòme, li pa menm moun nan ankò, bagay. Epi li te pataje l ansanm avèk nou, nou tout te la, nou t ap gade videyo a, donk wè, se konsa ke m te wè l pou la premyè fwa. Yeah. Men pafwa w toujou fè ti gade w. Kat, kesyon yo di la. Ok. Bon, kesyon sa, m te prepare l espesyalman, men kòm jan m panse m te ka poze kesyon an, paske ou konnen, ou pa kòmsi hot, ou pa montre. Men de dènye videyo, lè m fèk wè de dènye videyo an, m di, Èske se Miss Courageous ki fè videyo sa yo vrèman? M kwè m t ap montre w, m ap ri, m ap di videyo, kòmsi e pa anyen ki grav tou. Kòmsi m tèlman ri, m pran plezi nan videyo a, m di gen de kesyon m p ap poze men ban m mete kesyon sa. E èske kòmsi ou ka ban m yon atis si ou te nan, si ou te fè sèks deja? paske se yon bagay ou poko fè, ou vyèj toujou. Si ou te fè sèks toujou, ban m yon atis ayisyen. Nou gen bèl gason ayisyen, men nan atis. Ban m chèche non, talè. Ban m yon atis ayisyen kòmsi si ou te nan sèks deja ou t ap ka kouche avè l plizyè fwa. M pa yon moun kòmsi ki panse avèk kòmsi kouche ansanm avèk yon moun plizyè fwa, men pito gen yon relasyon ansanm avèk moun nan, ou konprann? Yon relasyon kote yon bagay estab, ou konprann, moun fè bagay tout lasent jounen sou tab la, ou konprann, tout kote. Donk, omwen, yon moun, kòmsi m konn moun nan de vizaj, m konn konsa sa m di kèt, wow, nice. But, m pa vrèman konn non li. Non, mesye, m kwè kèt, m pa kwè m pral di bagay sa isi a. Oh! Gen lòt moun ki pral fè jalouzi tou wi. Ah, m pa di sa. Non, fò di l. M pa pèdi chans mwen non. Non, ou gen dwa di l, ou gen dwa. Mezanmi. M pa pèdi chans mwen. Sa k pou di se pa chans ou t ap pral fò gen plis chans. E vre? Ta. Gen dwa pa gen entènèt, m ap ba ou. M limen data. Mezanmi, kèt mesye. Strese, wè m ap tranble la wi. Hey, hey, hey. Kèt. M gade l de prè. Oh. M pa vle pou m fin di sa kounya la. Wè talè, m ap reflechi avè l. Oubyen yon lòt talè, m al gade ankò. Non, men gen plizyè. Ki yo bay de. Oh! Yon atis ayisyen ou di? Wi, li ayisyen. Oh, li pa ka lòt. Entènasyonal. Non, ki sa pou di? Ou wè Drake. Non. Bon, yon ayisyen. Ki moun ki pa Lokal, yon atis lokal nou vle. Lokal. M jene pou di bagay sa. Medjy, vin jwenn madanm ou non. Medjy, pase pran m non. Bon, ok. Medjy! Ok. Mwen fè nou wè kiyès m ap di. Wè, si nou pa konn Medjy. Oh, nou di tout Ayisyen dwe ap konn Medjy. Pa konn yon fi ki pa renmen Medjy tou non. Èske nou wè mezanmi? Chòv ou, chòv ou. Sa w ap tann chòv? Mwen m ap jwe, m ap jwe, ok? Pa okipe l, pa okipe l chòv. Antouka, ou gen bon gou. Ou gen bon gou, ou konprann, nèg la fre, ou konprann, edike, konn pale, li byen kanpe. Ann ale. Karakteristik yo. Ok. Ok. Oh. Bon, premye kesyon fè tout lòt kesyon m yo vin vole. Vole. Bon, m ap poze sa. Malgre tou, èske ou pa gen yon fantasm seksyèl? Fantasm seksyèl? Kèt moun yo pa ezite ak kesyon yo non. Talè konbyen kesyon ki ret ankò? Genlè ban m, talè, talè ban m ale. Pran valiz mwen mwen. Oh, èske m pa gen yon fantasm seksyèl? M pa janm panse a sa, non, pandan w di sa. Pi gwo fantasm mwen nan moman an se fè sèks. Paske se yon bagay ke mwen ta renmen fè, ke m poko fè, ke m ap tann pou m fè. Mwen sa m plis vle, se yon bagay m fokis sou li pou le moman. Donk on verra. Ok, men ou pap tann maryaj ou? Ou pa oblije marye. Tout fi ta renmen sa, men m panse ke lè m jwenn yon moun ke m renmen, kòmsi ke nou gen plan ansanm, nou pa bezwen fòseman tann maryaj pou nou fè l ansanm. Paske si w gentan konnen ke ou pral ret ansanm avèk moun nan, ou jis fè l. M panse, jiska prezan m poko jwenn moun nan, but ok, on verra. Ok. On verra. Ok, mwen. Priye pou mwen piblik la. Non, sensèman m twouve sa kòmsi pa enposib non, bizar paske e se pa kòmsi m fèk swiv ou paske m te konn swiv ou depi lontan. M te toujou renmen kòmsi enèji ke w poste yo, m te toujou renmen vibe ou e fason ke w ye tou. Donk, si yon moun ta di m kòmsi ke ou selibatè, kòmsi bagay m t ap toujou poze tèt mwen kesyon ke sa paske. Ou konnen l difisil. Yeah, se pa kòmsi, kòm m te ka di sa, dayè m nan yon peyi, dayè kote m rete a m rete lwen. Pa rapò a Santo Domingo, m t ap jwenn, m t ap jwenn moun, si m te rete isi a, m t ap jwenn moun pou m renmen. Men kote m rete a Puerto Plata a, se plis Dominiken epi Ayisyen ki genyen yo kòmsi yo pa nan sans mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Yo pa nan sans mwen, se toujou moun ki lwen m tou, ke m gen chans pale ansanm avè yo, petèt pale nan telefòn, Epi tou m pa gen tan, m travay. Donk pa vrèman gen tan pou m pale ansanm avèk moun oubyen pou m soti jan ke m ta renmen fè l la. Sa m vle di la. Men gen moun ke m apresye, ke m gen chans pale avè yo, sa jis pa ka mache. Ou konprann? Gen de bagay, kòmsi lè w fèk konn yon moun, w ap pale ansanm avè l, ou di, oh, entèl nice. Petèt ka gon bagay. Epi w kòmanse pale ansanm avèk moun, w ap dekouvri de bagay sou li. Ou di, ah, never mind. Yon lòt fwa, yon lòt moun. Next. E konsa m wè l. Yeah. Ok. Ok. Bon mwen pou mwen m ok ansanm avèk. Non, m gen yon dènye kesyon. Men ki lwen de. Ok. Pase depi lè m fin tande vyèj lan. Tout kesyon boule. Tout nèt ale. Tout nèt ale. M konprann. Ok. Non men vyèj pa vle di pa gen eksperyans. Ditou. Vyèj pa vle di pa gen eksperyans. Se jis ke se yon pwomès ke m al fè ki koke nan kou m, ou konprann, men. Sa pa vle di chak moun si m envite kit li fi gen gason ki vyèj tou, ki pi so. Ki pi so. Sa pa vle di chak moun ki vin nan sa manti pou l oblije di. Pou yo eskive kesyon yo. Non men gen bagay kòmsi menm ke ou fisèl gen bagay kòmsi tankou ti bèf bagay sa yo ou konprann. M pa di ti bèf, koupe sa. Cunnilingus, m pa ka m pa ka m pa ka m pa vle pou nou di m ap fè sirèn nan cho a la. Tande, tande, tande. Non, tout moun gentan konprann. Koupe pati sa talè. Bon, ki pati nou pral koupe la? Talè. M konn mo a wi talè. Ti sa e anglè. Talè. Li monte an anglè, te fè mo an anglè. Oh, pou m ap di mo a pou bouch mwen ap chape. Non, men w konnen san manti, ou ka pale kreyòl. Of course. Ti bèl. Manman m ap gade. Pou manman m ap di konsa ki Non, manman ayisyèn. Enben sa, m te byen di l wi. Cunnilingus. Voilà. Ok. Yeah. Donk, si w t ap gen yon bagay pou chwazi, si w t ap gen yon bagay pou chwazi nan moman la, daprè ou, kisa l t ap ye? Pou m chwazi? Ya, pou w t ap chwazi. Lajan! Ah wè, ok, l reponn kesyon an. Donk, kesyon an se ta pral gen yon diplòm oubyen 1 milyon cash sou kont ou? 1 milyon cash. Ou konn poukisa? M pa vle di, ok, m se yon moun ki smart, tout moun ki konnen m, m se yon moun ki te konn premyè lekòl. Men, mwen pa yon moun ki vrèman fokis sou lekòl. Ou konn poukisa? Swiv byen, tout moun ki milyonè yo, konbyen diplòm yo gen? Ok. Konbyen diplòm yo gen? Se de moun kòmsi ki swa yo soti nan fanmi ki te deja gen, yo te lekòl, bam! Yo antrene yo, bam! Yo travay nan antrepriz la, bam! Yo milyonè. Ya, e le pli souvan tou, ou konn jwenn ki di ou m te rive nan twazyèm, kisa sa, tèl bagay, epi denkou, kiyès ki milyonè, yo menm, ou kisa sa. La choz, se biznis, kay, Paske swiv byen, pandan w ap viv Repiblik Dominikèn nan, yon moun ki gen yon apatman, pa egzanp, ki gen 6 etaj, 10 etaj, chak mwa, ou gen yon moun k ap peye w 10, 15, 20 mil peso chak mwa, fè 20 mil peso miltipliye pa tout 6 etaj sa yo, chak mwa gen kòb sa k ap antre nan men w. Exactement. Donk, se yon moun ki te chwazi fè yon envestisman, li achte yon tè, li konstwi kay li, epi lajan ap vin jwenn li. Olye de yon moun ki chwazi pou li fè 6 an, 7 an lekòl, tankou timoun k ap aprann medsin yo, m pa gen oken kont sa, dayè nou bezwen doktè, nou bezwen doktè, men chak moun chwazi pasyon w. Pa dakò ale lekòl paske paran w fòse w, paske zanmi w ap fè si, oubyen fò w di fò m gen diplòm, fò m fin lekòl. Non, pa gen anyen ki di ou bezwen diplòm pou w reyisi nan vi w. Pa gen anyen ki di sa. Dayè edikasyon an bon, tout moun konnen sa. Men kòmsi li pa yon obligasyon kòmsi fòm gen diplòm pou m yon bagay nan vi m. Pa gen moun ki reyisi san diplòm. Pa gen moun ki milyonè san diplòm. Dayè gen moun ki fè sit entènèt, ki gen biznis pa yo, se pa lekòl yo ale pou sa. Yo jis fè yon training de 2 zè de tan, 3 zè de tan sou entènèt, men milyon. Donk se sa. Se fokis, chwazi, jwenn bagay ou renmen. Dayè ou menm ou ka chwazi fè san manti. Pa konnen demen kòman san manti ap ye, san manti ka pi gwo show ki egziste, ou konprann? Tout moun vle pase nan san manti. Donk se yon kesyon de mantalite, de kisa w vle, fokis. Fòk ou konsistan nan sa w ap fè a epi w ap rive lwen. Donk se konsa mwen. Ok. Donk an gwo se sa guys. Yeah. Jan n te pase, m vrèman ap apresye moman n te pase ansanm nan e nou vle kòmsi ou bay yon konsèy a tout moun, pa fòseman jèn, men a tout moun. Ki pral gade show a, ki pral gade emisyon an e ki ap swiv ou tou. Yeah. Premye konsèy m ka bay se pa ezite aksepte tèt ou jan w ye a. Aprann chèche bagay kòmsi ki mete kapasite pou w an evidans, paske dèfwa ou konn pa bay tèt ou valè, w di gade entèl ap fè this, l ap fè that, èske mwen menm m ka fè sa tou? Tandike w gen potansyèl pa w, ou pa wè potansyèl pa w la paske w fokis sou sa yon lòt moun ap fè. Chèche potansyèl ou, travay sou li, konsistan, epi w ap rive lwen. Answit, lè w fin aksepte tèt ou, pa okipe sa moun ap di w. Depi w wè w kòmanse ap koute kritik, w ap bliye tout bagay ke w te pran letan pou w te kòmsi fòme pou w gen estim de swa w. Jis travay sou tèt ou, pa okipe sa moun ap di w epi gade, se moun ki pral chèche vin zanmi w aprè. Moun ki te konn kritike w ap chèche vin zanmi w. Donk se konsa mwen. Bon mwen, m panse staff San Manti, mwen Wolf, nou tout, se te yon gran, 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 yon gran plezi pou nou te gen Miss Courageuse avè nou sou plato San Manti jodi an. M vrèman apresye moman an ankò. M swaf dlo. E m ap di nou, m pa konn si w ap di yon lòt bagay Wolf. Non, m vle remèsye e Laura Kim ki voye nou byen klere, ki toujou voye nou klere. E DJPB. DJPB Studio ki toujou avè nou, ki toujou kanpe pou ba nou bon sèvis. E pa bliye tou guys pou nou ale follow yo. Follow Laura e DJPB Studio. Laura ban mwen makeup. Ah wi. Bon bagay serye nou wèl, nou wèl. DJPB byen klere w tou. Kamera a tou bon bagay pwòp lap remèt mwen la. E nap di tout moun, tout staff, tout moun ki renmen San Manti, kontinye sipòte nou, pa bliye kòmante, like, share tout videyo yo, swiv nou sou Instagram, e pa bliye peze ti klòch lan tou pou ka toujou jwenn tout notifikasyon chak lè nou chak lè nou poste yon videyo, e kontinye, mèsi. Anvan w ale, pa bliye al follow paj Blondizè. Oh wi, pa bliye pa Paske m vann cheve, m vann cheve. 100% imen. Ekri l la. M ap ekri l nan ti papye pou nou nan ekri l la. Swiv Miss Courageuse epi w ap jwenn paj e biznis li an sou paj li. Miss Courageuse epi paj biznis lan. Blondizè. Nou ka ekri l sou paj Miss Courageuse, fè ti kòmand nou, pale avè l. Se yon moun byen relax. Epi se lajan tou. Vin a lajan.